Olye w pa pran plis. Jodi a nou santi nou kontan kote n ap rejwi e n ap viv avèk bèje nou, pastè nou, e ke jodi a ke l konpli yon ane. Anpil nan nou, anpil nan anpil nan nou, gen moun ki fèt nan menm lè ansanm avè nou e nan menm dat ansanm avè nou, ki pa wè ane sa. Men gras Bondye ki pote pou nou bèje nou wè gran ane sa. E kote li pral esplike nou jodi a fè l konbyen ane, konbyen tan, esperyans li genyen nan levanjil la. Se yon gras anplis paske anpil nan nou pa t menm merite l, men Bondye fè nou. Paske nou wè konbyen n ap viv, men nou pa konn konbyen n rete. Ou menm tou pandan ou prale ap viv, men bat pou w ap viv, pou w pa viv san w pa gen Bondye nan lavi w. Bat pou w ap viv avèk yon vi ke Bondye jwenn yon plezi nan ou menm. Kote nou pral pase avèk frè nou, frè Daniel, apre sa pou nou tonbe avèk pastè nou. Kote nou gen kè kontan, n ap rejwi ansanm avè l kote jodi a se anivèsè l. Avèk nou frè Daniel. Bondye beni nou frè m ak sè m yo, jodi a se yon gran jou pou nou, pou nou fete anivèsè avèk pastè nou. Se li konpli 45 an. Jodi a se yon gran plezi paske nou di Bondye mèsi pou anpil moman, paske pastè nou li toujou ba l kapasite, li toujou ba l kouraj. Tout kote nan tout sa nou bezwen li toujou la ansanm avèk nou, li pa janm dekouraje. E n ap mande Bondye, Bondye ba l plis kouraj, ba l plis kontinite pou l ka toujou ansanm avèk nou, pou l ede nou fè wout la. N ap mande Bondye kapab toujou pwoteje l. Bondye kapab delege dè zanj, dè cheriben, dè zakanj akonpanye l nan tout sa l ap fè pou l kapab gen fòs pou l ede nou kontinye travay la o non de Jezi. E kote nou pral tande bèje nou ki sot fete 45 an, e kote nou pral tande li pral pale ansanm avè nou pou la glwa de Dye. Mond evanjelik la, Bondye beni nou nenpòt kote nou ye, nenpòt kote n ap tande vwa sa epi n ap swiv videyo sa. Non nou se Pastè Cadet Amérique, kote ke n ap desèvi legliz Batis Emanyèl nan Monte Cristi, kote ke ministè a gen 5 legliz, se nou menm ki fondatè yo, e se nou menm k ap pastore yo annatandan jiskan Bondye kapab bay lòt moun pou pastore. Nou di Bondye mèsi kote ke ministè a gen, apre gen 14 an depi ministè a fonde, se konsa premye legliz, kounye a nou gen nan 5 legliz. Nou di Bondye mèsi pou sa, e n ap avanse, e jodi a se yon gran jou pou nou, pou nou bay Bondye aksyon de gras e remèsiman kote ke Bondye pwoteje nou, li kache nou, li kouvri nou, e si n ap viv, se gras a li. E nou gen 45 an jodi a, bon, nou gen 14 an nan ministè, nou di Bondye mèsi. Jodi a, se tankou nou te gen 14 an, tankou yon ti jènjan 14 an, paske tout tan nou te fè deyò a, pa te itil nou anyen, pa te vo anyen, men 14 sa nou gen nan Bondye, n ap travay pou Bondye, n ap sèvi Bondye, sa fè nou santi se 14 an nou gen ki konte, paske nou lakay Bondye, e nan moman sa tou si nou ta mouri, toutfwa, nou pral lakay Bondye. Men tout moman ki te pase yo tou, si nou te mouri, nou t ap pran lanfè. Nou beni non Bondye pou sa, nou adore l, nou remèsye l, paske Bondye nou an fidèl, li reyèl. E nenpòt moun ki ka tande, k ap gade videyo sa, ki ka tande vwa sa, k ap pale a, m ta swete nou rete nan Bondye, chèche Bondye pou n sèvi Bondye. Nou bezwen revelasyon, nou bezwen yon apèl, nou bezwen yon desizyon pou nou mache ak Bondye, pou nou sèvi Bondye. Se yon plezi pou nou te fè ti pale sa avèk nou, tout frè nou yo, tout zanmi nou yo, tout konfrè nou yo. Ke Bondye kontinye beni nou, beni nou, ke nou kontinye viv pou Kris ase, pa gen yon lòt chemen, pa gen yon lòt sovè, pa gen yon lòt medyatè, sèlman Jezi de Nazarèt. Mwen kwè si nou kwè nan Bondye, si n ap sèvi Bondye an espri e an verite, n ap wè laglwa de Dye. Nou beni Bondye, e mwen menm tou, m konnen l ap ban nou plis fòs, plis pasyans, entèlijans, obeyisans pou nou rete fidèl e pou nou fè volonte l, pou nou mennen levanjil la kote ke Bondye vle pou nou mennen l, kote Bondye vle pou nou rive. Se yon plezi pou nou te fè dyalòg sa, epi jis pou nou te kapab pale avèk nou, pou nou te salye nou tou, nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Bon dimanch, Bondye beni nou, rete ak lapè e lagras notre Senyè Jezi Kri. Amèn. Amèn. Li pa osi fasil pou jwenn yon moun gen 14 ane ap viv nan levanjil san oken erè. Nou kwè vre, men lòm nan pa 100%, men nou gen yon bèje, se tout kote, tout moun ap fè lwanj li. Bon, sa se yon chwazi de Dye. E wi, se yon chwazi de Dye. E kenbe la, pa lage, e kote ou menm ou fin tande, ou ka ba nou yon like, ou ka pataje, e toujou. Pa bliye nou nan lapriyè, ede nou pou nou ka avanse menm jan pastè nou ap avanse avè nou, pou nou ka toujou avanse e pa dekouraje, ke Bondye beni nou.